avèk lwa yo. Kèlkeswa sa y ap fè, sonje pou nou mete lwa yo devan nan kèlkeswa sa n ap fè. Epi n ap wè ki kote sa va rive. N ap wè kote lwa yo ap mennen nou. Aprann fè lwa konfyans. Pa sèvi lwa pou moun, sèvi lwa pou kwayans nou. Sèvi lwa pou reyisit nou, pou sa nou bezwen nan lavi nou. Paske yo la avè nou, yo dèyè nou. Y ap mache avè nou pye pou pye. Ok? Pa gen anyen ke nou bezwen nan wout nou ke lwa yo pa ka fè. Nou pa adrese nou, nou p ap resevwa. Men depi nou adrese nou, nou mete kwayans nou, nou pèsevere, n ap jwenn rezilta. Rezilta a la pou nou chak grenn. Pa di se nou menm ki pa gen chans. Avèk kwayans nou, avèk kè nou, louvri kè nou. Paske guess what? Depi ou pa gen kè ouvè, ou pa yon bon moun.